Mwen salye w zanmi e m espere ke w trè byen. Jodi a nan nouvèl videyo sa, mwen vin aprann ou kijan ke ou kapab kache foto ak videyo sou telefòn ou san aplikasyon. Dayè, le pli souvan ou konn fè l, ou konn bezwen yon aplikasyon. Aprè w fin gad videyo sa, w ap wè kijan w ka fè l san okenn aplikasyon. Deja, ou menm ki renmen ide a, pa neglije like videyo sa, epi pataje l. Si w poko abòne a chanèl la, m ap mande w silvouplè pou w desann anba videyo sa adwat, ale nan ti bouton ki make s'abonner a, oubyen subscribe, epi aktive l, ti klòch notifikasyon an, voye l sou tout, konsa ke ou p ap pèdi okenn lòt videyo k ap vini. Mèsi. Ok, mwen tounen aprè poz la. Donk nou pral moutre ou trè rapidman kòman ke ou ka kache foto oubyen videyo sou telefòn ou avèk sèlman yon pwen ki sou klavye telefòn ou an. Donk, m pral nan fichye, m pral moutre ou foto ki nan fichye telefòn nan avan ke m kòmanse. M ale nan mes fichiers epi m ale nan imaj. Ok, tout sa ke se foto oubyen videyo ki anndan yo, tout sa se fichye. Pa egzanp, Facebook, kamera, ok, screenshot. Ok, m pral klike sou Facebook la, vwala. Tout sa se foto ke ki telechaje sou Facebook nòmalman. Ok. Tout sa yo se foto ki telechaje sou Facebook. Tout sa yo nèt. Donk, si m vle kache yo san aplikasyon, m pral moutre w kijan pou fè sa byen fasil. Donk, nou prale nan kamera, nou pral gade, tout sa se foto ke ki fèt sou kamera telefòn nan nòmalman. Men li. Ok. M retounen. Donk nou wè tatou, my photo, WhatsApp imaj. Ok. Pa gen pwoblèm, nou retounen, nou pral kòmanse kache yo nòmalman. Nou prale nan mes fichiers. Ok, apre sa nou pral nan stockage interne, sa vle di stokaj telefòn nan, ok. Vwala. Nou prale nan DCIM, n ap chèche l. Ok, DCIM, nou klike sou li. Vwala. Aprè nou fin klike sou li, kisa nou pral fè? Nou prale men fichye kamera a, screenshot, epi tatou my photo. Sa w vle kache a, nòmalman, nou prale sou fichye ki se tatou my photo a, nou ouvri l. Si w ap gade byen la, w ap wè anpil foto ki anndan l nòmalman. Ok, nou pral kache fichye kamera. Ok, nou klike sou li. Ok, nou ale nan 3 ti pwen adwat anlè a, epi nou ale nan renome. Ok, aprè sa, li ba nou konsa, epi nou prale devan kamera. Nou pral dirèkteman nan klavye telefòn nou an. Nou pral nan ti pwen anba. Nou pral met yon pwen devan kamera. Vwala. Lè m met yon pwen epi mwen ale nan renome. Vwala. Si w ap gade byen, w ap wè fichye kamera parèt twoub. Ok, li pa menm jan a lòt yo. Ok, kisa nou pral fè ankò? Nou klike sou tatou my photo, nou klike, nou met dwèt nou anfonse. Ok, yon klik anfonse, sa vle di nou klike dwèt nou, nou ale nan renome ankò nan 3 ti pwen yo. Epi, nan nou fè menm bagay la, n ale nou met pwen an devan l nòmalman. Vwala. Epi, n ale nan renome. Nou klike sou renome. Vwala. Si n ap gade byen, n ap wè kamera, fichye kamera, fichye tatou my photo parèt twoub. Li pa parèt menm jan a lòt yo, sa vle di ke fichye sa yo, yo kache, moun pa ka wè foto sa yo sou telefòn ou nòmalman. Si w ap gade byen la, ok, m pral montre w. Donk, fichye kamera avèk tatou my photo. Donk, yo pa sou telefòn ou. Ok, donk yo kache. Se sa m pral montre w la. Pa egzanp, m ale nan fichye ankò, epi m ale nan imaj. Vwala, sa w wè la. Ou pa wè ni tatou my photo, ou pa wè ni kamera. Donk, fichye sa yo kache egzakteman sou telefòn ou. Mentnan, kounye a, kòman w ka afiche fichye sa yo te. kache a, kòman ou pral afiche yo kounye a. Ok. Nou prale nan stokaj entèn nan ankò. Epi nou pral fè menm bagay la. Nou prale nan DCIM. Epi la, lè w rive la, kounye a la, nou prale nan 3 ti pwen anlè a dwat. Konsa tou l ka a goch, sa pral depan de telefòn ou an. Epi la li ouvri fenèt sa pou ou. N ale nan paramèt la, epi nou klike sou li. N ale nan afficher les fichiers masqués. Epi nou kwoche sa. Ok, baw. Nou kwoche l. E answit, lè w fin kwoche l, ou ka retounen nòmalman. Ok. La, si w ap gade byen, w ap wè fichye kamera avèk Tattoo My Photo gentan parèt, men yo parèt twoub. Se poko fini. Yo parèt twoub. Fòk nou retire pwen ke nou te mete devan l lan, pou fichye sa yo parèt nòmalman jan yo te ye sou telefòn ou an. Aktyèlman la, yo kache toujou. Kisa nou pral fè? Nou fè yon klik anfonse, menm jan nou te fè l la. Ok. Epi n ale nan 3 ti pwen adwat ki anlè a. Lè m di klik anfonse, nou klike, nou kite dwèt nou sou li. Epi n ale nan renome ankò. Menm bagay nou te fè a, epi n al retire ti pwen nou te met devan l lan byen fasil. Ok. Apre sa, nou fè renome. La, egzakteman, w ap wè fichye kamera parèt vizib sou zye w nòmalman. Donk la, ou ka ouvri l. Ok, nou pral fè pou Tattoo My Photo. Ok. N ale nan renome ankò. Epi, n al retire ti pwen nou te mete devan l lan. Ok, apre nou fè renome. Baw. La w ap gade, fichye yo parèt vizib sou zye w. Kounye a la ou ka klike sou yo nòmalman pou gade ki foto ki anndan l. Ok. Pa egzanp, men ni, m klike sou fichye kamera, epi m gade foto ki anndan l nòmalman, san pwoblèm. Ok. Ni Tattoo My Photo. Ok, m klike sou li, vwala. Tout sa se foto ki anndan folder a, oubyen fichye a, oubyen dosye a, sa w vle di. Donk, lè m di klike sou li, klik anfonse a, pa bliye, se kite dwèt ou sou li, anfonse, epi pou kontinye fè travay la. Deja, si w renmen ide sa, pa neglije pataje videyo sa, fè yon lòt moun plezi, kòman ke l ka kache videyo oubyen foto sou telefòn li san aplikasyon. Dayè, m ap di w mèsi avèk ou ki t ap swiv videyo sa. Bye bye!